Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de kilè w ap gade videyo sa. Non pa m se Mister Price. Non emisyon an se Vivan. Non platfòm nan se Kabwèt News. Anfèt, kisa ki Vivan la? Vivan se yon emisyon hip hop kreyòl. Ladann nou pale de atis, nou pale de grafis, nou pale de animatè, nou pale de tout sa ki fè pati endistri an. Jodi a, sijè nou se weed, kanabis, jwen, bòz, nenpòt ki jan w ta ka entèprete l. Nou gen anpil envite avè nou. N ap obsève premye kout poz nou epi n ap tounen dwat nan sijè nou. Antre nan sijè nou dwat ki se weed, oubyen pou plis nou ka di ki se mariwana. Kisa ki mariwana? Èske nou ka pale de mariwana san nou pa pale de rasta? E kisa ki rasta? Alò n ap fè yon ti brèf rezime de rasta. Rasta vini nan mo, alò nan yon mo konpoze ki se Rastafari. Kisa ki Rastafari? Rastafari se yon mouvman ki soti de Jamayik pou atenn Etyopi nan lane 1930 avèk gran otè li ki se Haile Selassie. E nou pa ka pa pale de Marcus Garvey ki se premye jounalis jamayiken ki t anonse arive de Haile Selassie. Jan nou di an, kiyès Haile Selassie te ye? Nou pa pral dekante sa twòp paske nou konnen emisyon an se sou weed, se de weed n ap pale ladan l, men n ap pale de Rastafari ki se te yon mouvman. Se te yon mouvman ki pou te pote lapè, yon mouvman tou ki te sosyokiltirèl, men ki te alafwa espirityalite tou. E lè n di espirityalite, ki te gen koze divinite ladan l. E kilè weed, oubyen mariwana pral antre nan koze Rastafari? Paske pa bliye, Rastafari se yon mo konpoze. Ou jwenn Ras ki vle di prens, ou jwenn Tafari a ki vle di wayòm nan, oubyen tankou n ta ka di Tafari makonnen. E lè w ap kole mo a, l ap ba w yon rasta vle di yon prens ki fè pati wayòm nan, ki fè pati Tafari makonnen an. E sosyete a byen souvan konfonn rasta avèk dread oubyen m ta ka di bozè. E yon rasta pa fòseman yon dread. Alò yon dread pa fòseman yon rasta. Yon nèg ki fimen bòz tou pa fòseman yon rasta. E men tou, nou konnen avèk arive de Bob Marley an 1970 ki pral anchene nan mouvman Rastafari lan, ki pral rann Rastafari mouvman kouvri tout mond lan. Yo pral vin rekonèt li plis. Epi nou konnen Bob Marley se te youn nan atis ki t ap vann weed. Se tout kote nèg sa yo pase ki pral vin rann konsèp kote ou depi w pale de rasta, n ap pale de dread, ou vin moun nan sanse wè se de rasta w ap pale. Men yon dread pa fòseman yon rasta paske yon rasta se yon moun k ap swiv mouvman an, yon moun ki antre nan lojik mouvman an. Si w pa antre nan lojik mouvman an, ou pa ka rasta. Ou ka toujou fimen bòz, ou pa rasta pou sa. Ou ka, pandansetan m ap di n sa tou, gen rasta ki tèt kale. Se mouvman ki fè w rasta. Se mouvman ki fè w rasta. An gwo, nou pale de arive de Bob Marley ki se, nou ta ka di ki se yon, kijan m ta di, yon fondatè. Lè m di fondatè, paske se Bob Marley ki te arive rann weed e rasta ansanm. Se li k kole yo, menm si avan moun te konn toujou ap fimen weed. Moun te konn toujou ap fimen weed. E se konsa, nou pa pral pale twòp koze, jan m di nou an, men li pa fòseman, lè w wè yon nèg dread, li vle di rasta pou sa, ditou pa. Rasta se mouvman, e weed pral vin vini a rasta, li pral vin popilarize l, se sou, nan lane 1970 avèk Bob Marley. E jan nou di a, se pa t deba sou rasta nou te vin fè, men pito se te sou weed, sou marijuana, sou ganja, e nenpòt ki jan yon rasta ta ka pran non an. E jan n di a, n ap obsève dezyèm kout poz nou ankò nan emisyon an. N ap retounen avèk envite nou ki se Zas epi Breda. Se yon bozè, epi lòt la se yon nèg ki, m pa wè ki jan m ta ka bay sa, men misye se weed li manje, misye manje bòz. Misye se manje l manje l, li fè te avè l, e nou gen Zas li menm se fimen l fimen l. E n ap obsève dezyèm kout poz nou epi n ap tounen apre yon ti tan. Hey da, nou cool, nou trankil, n ap swiv pou nou viv timidman e ak nati a. Nou akonpanye avèk lòt frè a, sa k genyen, sa k pase, sa k ap fèt? Yo, breda, se breda, nou trankil de ras. Nou saj tankou lyon. Ok, jodi a nou konnen nou la, se nan sousi pou nou pale de weed, pou nou pale de marijuana, pou nou pale de kanabis, pou nou pale de jwen, nan nenpòt ki jan nou ta ka entèprete l avèk chan leksikal li. E se de sa nou pral pale. Pou nou kòmanse, n ap kòmanse avèk, m pa konnen, nenpòt nan nou k chwazi pran lapawòl. E sa n panse de weed, sa n panse de bòz, sa n panse de marijuana, nenpòt ki jan nou ta ka di l. Weed lan, bòz lan, marijuana, se toujou menm aspè a. Se menm kalite pwodui an. Lè w di bòz, lè nèg la di bòz, gen nèg ki al pran bòz la otreman. Marijuana se toujou menm li menm ki bòz la. Se menm jan, e lè w pran yon marijuana ki se plant lan, lè w plante l, grenn nan, lè w plante l, li vin pwodui, li ba w marijuana, lè w pran l, ou fimen l ansanm avèk limè, oubyen w fimen l a jòb, oubyen w ka pran kèlkeswa sa ou santi ki satisfè, ki bon pou ou, pou w fimen l, e w ap wè ki fè efè high ou bezwen an, w ap jwenn li, se la l vin ba w bòz la. Men, marijuana, li, yo entèprete l sou plizyè non. Li rele kanabis, li rele, yo rele l marijuana, yo rele l kaya, yo rele l, bon, li gen yon pakèt lòt non ankò. Ou konprann sa m ap di w la? Yo menm rele l gras. Sa vle di, nou konprann tout sa sou non sa, sou fòm sa, marijuana. E m pa konnen si Reda, Reda, m pa konnen si gon, m pa fè yon kontinite oubyen si gon bagay w ap ajoute sou koze marijuana. Bon, m ap fè swivi avèk sa Zaz di a la. Zaz gentan pale de li deja. Tankou lè w di, kit ou di sexy media, ganja, kayaba, kanabis, yo, te marijàn, wè sa m di, sa m di w la, sa vle di se toujou, sa yo se tit yo ye. Ou konprann? Menm jan n di bòz, whatever. Sa se tit yo ye, men se toujou menm efè a. Wè sa m ap di w, se toujou menm efè a, kit ou mete te, dayè se yon plant. Kòm nou tout konstate l, li se yon plant, jodi a li gen grenn li, ou plante ki ba w tij, e ki ba w fèy, ki ba w tout sa l ba ou yo nèt gen enèji. Sa fè w pran menm bwa, ou kapab mete nan gwòg, oubyen fè te avè l, fèy la, ou konprann, fèy legim, tou sa. Zas fè yon diferans ant marijuana avèk bòz la, m pa konn si w fè diferans, si w wè sa, kote fi a di marijuana se plant lan, men se konpozisyon an ki pral ba w bòz. Konpozisyon bòz la se de weed avèk limè, sa vle di se yon konpozisyon ki ba w bòz la. Men nou konnen nèg yo gen kòmsi a dabitid nan lari an se lè nèg la pale de bòz se toujou kit li mande bòz li mande marijuana nan lespri l se tou konplè li mande l. Non, se sa m di w, mwen di w se tit sa yo ye. Èske w konprann? Se menm jan. Menm jan konprann nan tit la gon dekantasyon. Non, bon kounye a ban m di w. Sa vle di kit nèg la w ap vann bòz, nèg la ap vini vin achte, l ap toujou di w nenpòt non, li gen dwa di w li bezwen marijuana, tankou mwen menm se legim mwen itilize. Li gen dwa di nèg la m vin achte legim. Èske w konprann? Kote w di bòz, l ap ba ou l jan l dwe ba ou l. Ou di marijuana, ou di sexy media, sa yo se tit. Ou konprann? Ou di marijàn, ou konprann, te, gras, whatever, man. Nou konnen weed, e alò bòz pou m pale pi klè, bòz se akilti, lakilti, alò se pote yo pote l ba nou. Nou pa, se bòz se pa lakay nou premyè dekouvèt li, se pa nou menm ki premye e pantan sou bòz. M ap pale de plant pa egzanp. E èske nou gen yon ide kijan weed fè ateri la, kijan weed fè rive sou nou? Monchè, ban m ba w pwendvi pa m nan. E weed lan, li ateri sou sòl pa nou an, Ayiti. E m kwè an 1900, se pa lè sa non, men m te kwè 1966, e m kwè Alicia Siyay te antre Ayiti. Alicia te antre Ayiti, avril, mwa davril konsa m kwè. E li te jwenn avèk Papa Dòk nan palè. Se sa k fè sa jounen jodi a, nou menm, mas popilè a, kòmsi geto yo, prèske pa jwenn bon marijuana pou yo fimen. Paske lè Haile Selassie te antre Ayiti, e nan mwa m di yo, ane sa yo, li te avèk Papa Dòk nan palè, avèk tout gwo zotobre yo nan palè. Yo te vin avèk bòz la, yo dispatche bòz la. Nou menm nou jwenn 20 gram nan, anba bòz la, nou menm ti nèg sa yo n ap fimen la. Paske bòz la li menm, menm jan yo di l pa legal, gen kote yo di l legal la, se moun k ap fimen l lan. Ou konprann sa m ap di w la? Se moun k ap fimen l lan. Paske lè yo te vin avè l nan palè, yo dispatche l, tout gran zotobre, tout gwo otorite, minis, sesi, sela, se lòt bò, yo dispatche tout bon bòz la, yo gentan pran l, yo fè dil pa yo avè l avèk gran milat yo. W ap jwenn milat yo lè w al lakay yo la, y ap fimen bon bòz. Epi lè w vin nan geto a, w ap jwenn yon bòz ki pa bòz nèg la ap fimen an, ki ka sou yon lòt fòm, ki gen plis rezen ladan l, ki pi an vòg ke sa w wè yo voye bay nèg yo la. Paske lè la yo fin pran tout tèt bòz la nèt, anba yo kite l. Epi menm yo menm ankò, lè Divalye fin ale, yo di bay ti nèg ayisyen yo bòz sa yo pou yo fimen. Divalye defann li, di non. Nèg yo di non, pa kite nèg sa yo nan geto k ap fimen, jèn bwaye, nèg djèd ki ap pouse cheve yo. Pa kite nèg sa yo fimen bòz, paske yo pral gen twòp knowledge. Nèg yo, lespri yo pral ouvè twòp, yo pral wè twòp bagay devan je yo. E sa k fè sa, menm anndan gouvènman an ankò yo chita la, yo tou moute komite yo, yo di nou pral met tout nèg pou pèsekite nèg sa yo, pou yo pa vann li, pou yo pa fimen li, pou yo pa bagay sa k sa. Bon, epòk jan n ap fimen la, li t ap difisil. Te toujou gen baz nèg fimen wi, men li pa t fasil konsa. Kounye a w ka wè yon nèg prale deyò a la, la yon jwen nan men l li fè lari a, li te trè difisil epòk sa yo. Se sa k fè sa sistèm nan rete la pou jis kounye a la, nèg toujou fimen wi, men toujou gon panik Ayiti, e pa sèlman Ayiti non, pakèt lòt peyi ankò, gen peyi ki lib avè l ki fimen, menm ke yo di l ilegal, men ou p ap janm wè l jan w wè li legal kote l soti legal la. Ban m di w. Alò, n ap pale de, n ap konpare tan. Lè m di konparezon tan, se tankou de ansyen tan avèk nouvo tan. N ap pale de ansyèn jenerasyon an. Èske w panse fason Wid te konn itilize, gon staff oubyen gon gwoup oubyen gon kategori moun ki lite pou diferans lan fèt de nos jours? E lè Haile Selassie te vin avè l la, li pa t fè diferans non. Se gouvènman nou yo, nèg isit yo ki sou tèt nou ki fè diferans lan, vin fè yon diferans. Yo vin banalize yon seri de moun epi pou yo lage l nan men yon seri de lòt moun. Sa vle di, nèg sa yo menm yo vle pou sous la e nan men yo li ye. Nèg la p ap dakò kounye a la pou gen 25 liv bòz lakay ou a la pou l se yon polisye pou l ret la pou l tande w genyen l, l ap fè yon jan kanmenm. Te mèt e pa li k vin arete w, men l ap fè yon jan pou l genyen l. Paske menm nèg ki pral vin arete w la, se itilize l pral itilize l tou. Ou konprann sa m di w la? L ap itilize l. E nou pral pale de nèg ki, n ap pale de dilè epi n ap pale de founisè. Sa a, kijan l ateri nan mas lan? Paske si se pa nou ki pwodui, ki ateri, se pote yo pote ba nou. Kounye a la, kijan li mouvman epapiye? Vin gon bagay wi, nou pwodui l tou wi. Wi, nou vin pwodui l paske si nou pa t konnen. Gen senti milya, gen senti lokal. Yeah, tande, si nou pa t konnen, pa nou k fè dekouvèt la, an kèlke sòt, akiltirasyon pa vle di yo pote ba ou tou senpleman. Lè yo pote ba ou, gon lè ou rive, ou vin ap pwodui pwòp tèt pa w. Se sa m panse, se sa k fè kontinite an. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w, men ki jan l ye. Menm sa k di l pwodui l la, e pa li k pwodui l, se latè k pwodui l, menm jan l pwodui kannèl, li pwodui jenjanm, li pwodui mango, li pwodui zaboka, nou jwenn tout sa yo pou nou itilize, nou jwenn plant lan tou ki pwodui tou, nou ka itilize l kèlkeswa fason an. E ki ap fè nou byen. Lè m di w ki ap fè nou byen, gen nèg ki gen dwa fimen, li abize tèt li nan yon sans, men gen nèg la lè l fimen yon jwen, li santi l alèz, lespri l libere, nèg la santi, yo, li pwòp a li menm, li santi l nan nòmalite l. Ou konprann? Gen moun nan ki gen dwa fimen tou, e pou tèt cho l li fimen. Paske lè w fimen, fimen an reyaji sou sans li jwenn lakay ou a. Si l reyaji sou sans li jwenn lakay ou a, si l jwenn ou se yon nèg ki negatif, ki renmen fè bri tout jan, ou leve granmaten e bri w ap fè. W ap toujou santi w nan sans sa yo pou fè bri w ap deranje lòt moun tou. Men si w trè pèsonèl a ou menm, kòmsi ou trè solo, l ap jwenn li konsa. Si w negatif, li pral fè efè negatif la sou ou tou. Si w pozitif, li pral fè l sou ou. Kounye a la ban m di, gen nèg ki se fimen l fimen, gen nèg se melanje l melanje weed la tou. Gen nèg lè m di tankou melanje, gen nèg se petèt se mwen tankou m te viv sa avèk Izon tou piti, m sonje m te konn wè misye ap fè may moun a weed. E èske w panse dimansyon high, dimansyon sansasyon yo M ap pale de feeling. Èske w panse, ki nyans ou panse ki gen ladan? Dekantasyon yo, kisa w panse yo ye? Bon, ou wè high marijuana, se pi gwo high ki genyen pou Rastafari. Pi gwo high ki genyen. Ou ka konsome l nan kèlkeswa sa w vle. Ou ka fè yon, ou ka deside w, w ap fè yon legim, w achte berejèn, w achte konkonm, w achte tout afè w pou fè legim nan, ou chwazi mete marijuana ladan l. E menm jan kounye a w ap wè bagay yo modènize, nèg yo fè bonbon marijuana. Gen nèg ki pa fimen e bonbon an l manje, li jwenn high la menm jan avèk nèg ki rale nwè la. Ou konprann sa m ap di w la? Menm jan avèk, m gen Breda, Breda avè m. Breda e nan sans sa yo. E ban m di w Breda, tankou nou konnen gen eklatman, gen krazòs, gen yon pakèt tip de melanj e nan weed, nan fimen bòz. Selon ou menm, sa yo, èske w panse yo gen yon konsekans alavni oubyen ou panse yo konsekans la se jis pou ogmante yon high? Alò, yon dimansyon, n ap pale de yon 4 dimansyon. Èske kijan w konsevwa sa? Kijan w konprann li? Bon, m p ap vrèman, kòmsi m pral di w, èske chak melanj yo bay menm dimansyon? Non. Poukisa non? Tankou mwen, m pa fimen. M pa fimen, lè m manje l, gon volim high m jwenn. Lè m mete l nan te, gon volim high. Lè m mete l nan gwòg. Alò, eskize, lè w di w pa fimen, fò moun k ap gade yo konprann. E ou pa fimen weed, ou pale de manje, ou pale de manje weed. Egzakteman. Sa vle di m konsome l nan de tout fason, sof dife m pa met ladan l. Sa vle di ou ka achte weed la la, ou mete l nan yon bagay kèlkeswa. Wi, m manje a fouchèt, tankou m t ap manje diri, se yon legim kwi li ye tou. Ou konprann? E konsa tou m konn kwit li tou, menm jan avèk anpil legim, kòmsi ou manje, pa egzanp, kreson an, ou gen dwa kwit li, ou gen dwa manje l konsa, leti, tomat, tout sa yo, ou konprann? So, ou estime, alò, avan w te konn fimen oubyen depi lè w debite se konsa? Non, m poko janm fè esperyans nan fimen, menm yon fwa. Premye esperyans mwen nan weed se manje, se nan kleren. Dekantasyon, sansasyon yon nèg ki fimen a yon nèg ki manje. Se sa m di w, m pa fimen, m pa konn sansasyon sa. Se sa k fè m pale w, yeah, se sa k fè m pale w de te. Sa vle di lè mwen m ka di w ki efè te fè sou mwen, te marijuana. Ou konprann? Paske se te a m bwè. M ka di w lè m bwè l tou a kleren an, sa n rele bikoul la oubyen 2 zewo a. Wa devan tankou m gen gwòg l te de meditasyon. Ki fèt a baz weed, yeah. N ap fè kontinite a, ban m di w, èske ou menm, kounye a la ou ka fè dekantasyon sa pou sa, paske frè a li menm se manje l manje l, ou menm ou fimen l, e petèt ou gen dwa pran l sou yon lòt fòm tou. Èske ou panse dimansyon high yo, se toujou menm, oubyen petèt lè nèg la fè l a yon lòt bagay, gon bagay k ajoute? Epi m pral ba w egzanp lan klè. E, alò, yon nèg ki ap bwè kleren, Kòmanse bwè yon 2 kèp kleren blan, aprè sa al bwè 5 prestij dèyè l, w ap wè ki ogmantasyon l vini epi w ap wè w ale. Paske gen yon bagay ki di w, lè w fimen an, ou gen yon tanperans ki jwenn ou. Menm kote nève, sistèm nève a l kontwole. Ou konprann sa m ap di w la? Ou vin plis slow. Menm jan lè w bwè a, ou vin riske, menm jan ou ka bwè, ou ka wè, e la pou met pye w, ou gon espri fòkè k dirije w, ki di w mal met pye w. Ou konprann sa m ap di w la? E sa ki sa, on nèg ki fimen, w ap wè, li wè pi byen ke yon nèg ki pa bay. Menm jan an, si li melanje l, ban m al pi kout avè w. On nèg ki fimen sigarèt, li fimen bòz an menm tan. Lè l fin fimen sigarèt la, li gen yon high li jwenn ki standa. Lè l fin fimen bòz la. Depi l fimen yon sigarèt dèyè l, li gen yon lòt high ki ogmante l, yon tèt lou ki ogmante, yon high sovaj. Kèlkeswa nèg ki fimen bòz, ki fimen sigarèt la, l pa ka pa jwenn sa nan li. Paske nway sigarèt la pi lou ke nway bòz la. Ou konprann? Donk, nou ta ka di nway bòz la pi rafine. Li pi rafine. E sa m di w, ou ka fin fimen bòz la, w ap wè w trè cool. Epi ou fin fimen bòz la, w al fimen yon sigarèt kòm il fo dèyè l, w ap gen yon tèt lou. M gon kesyon pou ou Breda. Breda, m gon kesyon pou ou frè. Premye eksperyans ou, kisa k antre w nan manje? Monchè, m di w sa, vibe la m te jwenn li nan kleren. Kòmsi se bwa weed la tranpe. Epi, ok, men nan konsome, nan konsome, m kòmanse mete boujon ladan l kounya. Se pa pou di w sèlman bwa. Kòmsi m ap itilize nan kleren an. Sa vle di boujon an vin ogmante vibe la, li vin ba yon pi gwo vibe. Ou konprann sa m di w la? Se menm jan lè w blende l, sa kòmsi lari an rele Deziro a, ou konprann, e mwen menm striktire m rele Meditasyon. Sa se non pwòp pa m. Sa vle di, wè lè w blende l, se pou m konn mete lòt savè ladan l. Ou konprann? A kisa w fè lòt savè a? Non, m gen dwa mete pistach, ou konprann, m gen dwa mete nenpòt lòt bagay. Kanèl, whatever, nenpòt lòt fwi m ta vle. E premye premye eksperyans ou a weed, kòman sa te ye? Premye eksperyans mwen a weed, m pa t janm ko konn weed pandan tout moun te panse m fimen. Yo di moun lakay mwen m fimen weed, moun lakay mwen ap ban m chalè. Pandansetan m poko janm konn fimen, m poko janm rive yon kote pou m ap fimen yon bòz yon fwa. Epi lè m wè m jwenn twòp, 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 twòp pawòl, twòp bagay ap di, m di kyèt, ebyen si y ap di m fimen m poko fimen. Se yon bagay ki bon, se yon bagay ki nòmal li ye. Fò m eseye antre ladan l pou m konprann li, pou m wè kisa k fè m ka fimen. Kòmsi y ap di m fimen epi m poko fimen. Epi m fè kòb, m achte kòb mwen. Epòk sa yo Kamewoun an vòg, bèl Kamewoun. Epi m te gen yon fanm ki renmen avè m ki abite Kamewoun. Ou vin jwenn baz? Wi. M pa wè l kèk tan, lè m resi vin wè l, li di m e la l ye, m di o ben fò m desann. Lè m desann kounye a la, m al pran vibrasyon m. M gen kòb nan men m, m ap bwè. Lè sa m te konn bwè ti alkòl mwen souvan. M ap bwè. Lè m bwè, premye fwa lè m fimen weed la, m di m pa wè kisa k negatif li fè m, paske m fimen l, m just anestezi. M santi m nan po m, lè m di w m nan po m nan, tout tan kote m chita la, m tèlman, m santi m fè yon pil tan. Epoutan e poko janm vre. M santi, epoutan m fèk vini. Se pou m toujou di sa, m anlè. Lè m di w m anlè a, m alèz, m alèz. Lè m alèz la, tankou mwen menm, mwen menm m ap di nèg yo, yo konn ap di bòz, sesi. M pa wè jan y ap di a non. Enben gon nèg ki di, enben jan w santi w la e li k high la. Li di w antre nan high la. E nan high la w antre k fè w ap di sa a wi. Li di m ou high. Epi m pral di w sa, m te mèt fè jounen an m ap fimen la, m ap toujou high la. Sa ka rive zye m pa janm chanje koulè, ni l pa pich pich. Men m gen dòmi. Si m ap fimen la, fò m ap bwè. Paske m gen dwa ap fimen la pandan m ap fimen an. Epi sote m pa m anvi bwè wi. Ha! Oubyen m anvi bwè on mix. E sa high la mande m pou m alèz. Li di m sa, li di m bwè on mix. Oubyen bwè on tenpak. Oubyen bwè on bidon dlo. Sa vle di, egzijibleman, pou m alèz tèt. Èske se fasil pou yon nèg kite fimen? Pou yon nèg kite fimen, e pou yon nèg kite fimen, sa se volontèman. Mwen panse malgre volontè la, depi nèg la gen volonte li fasil. Doktè pa ka fè sa pou ou. Lè m di w volontèman, Jezi jis ou fè on ve a pwòp tèt ou, epi tou ou rete pwòp a ou menm. Lè m di w rete pwòp a ou menm nan, sa ka rive w gon patnè w ki fimen chak jou l avè w, ou pa fimen. Li ka bezwen bòz, ou achte bòz pou li, ou pa fimen, men se kijan w pral jere sa, èske w gen kapasite pou, kòmsi, paske jij ou a e konsyans ou li ye. E konsyans ou ki jij ou. Aprè sa nenpòt lòt moun pa ka jije w anyen. Ou di kèt, m te di m ap fè sa, ban m ret sou liy sa. Men fò w retire lespri w sou li, fò w pwisan wi. Pou retire lespri w, men l difisil. Ou panse gon diferans ant Bozè avèk Jozè oubyen Ayman? Bozè, Jizè, Ayman. Jizè a li menm m wè se yon bagay nouvèl jenerasyon li ye. Jozè a? E men, yon Bozè avèk yon Ayman e de bagay diferan. Ou konprann? Lè m di de bagay diferan, yon bozè, gen nèg ki akwo bòz tou. Ya di gen nèg la ap tiye tèt li la nan bòz la la frè m, sa vle di li fè sa k rele otodestriksyon an. Otodestriksyon li fè la bòz la menm. An bon kreyòl, nèg la ap touye tèt li. Wi. Paske gen nèg la lè l fimen l pa fè l byen. Nèg la gen dwa fin fimen la l lou la l te gen pou l al Petyonvil la l pa ka ale. Ou wè l dòmi la. Sa e pa byen l fè w non. Paske li, bòz la, li mete yon vitès nan ou pandan l fè w pi lan. Ou lan. Wi, li mete yon vitès nan ou pandan l fè w pi lan. Paske kounye a la, ou te gen dwa gen randevou a moun a 5 è. Ou di moun nan 5 è, epi l fè 4 è 30. Ou di, kèt, m ap gentan woule yon jwen, wi. W ap ret woule l, wi. Nan woule l la, gon meditasyon. Ou gon bagay ou tou ap pale. Ou gon bagay ou tou ap di. Nan woule l la, ki ap pran yon ti tan kanmenm. E w ap woule l. Lè pou met dife ladann non, swa yon nèg w ap gon dyalòg k ap ouvè. Pandan w ap met dife a boujon an ka nan bouch ou, alimèt la nan men w oubyen brikè w nan men w, w ap bay yon dyalòg ou poko ka met dife a vre. Sa yo, e nan tan w lan l ap pran toujou. Ou konprann sa m ap di la? Men si w pa t fimen, ou t ap annik leve, ou nan di la tèl lè a rive, ah chet, ou t ap gentan vire. Tout tan sa yo pran, ou t ap pran tan pou prepare w, epi lè a rive, ou t ap jwenn moun nan. Se sa. Men, kontwòl sa, anpil nèg ki fimen pa ka kontwole l, men gen nèg ki sef kontwòl ki kontwole l. Ou konprann? Paske li gentan konn lè tout lè a nèt li fè l, epi tou l fimen tou. Ou ka wè lè l al fin fimen l tou fon ti tan di a lè a poko rive non menn. Li p ap fimen yon lòt jwen l prale. Men nèg ki pa sef kontwòl la, l ap fin fimen yon jwen, lè a poko rive la di w kwè m p ap gentan fimen yon lòt. L ap pran yon de tèt, yon twa tèt, li melanje yon bagay l ap woule yon lòt ankò. La, li fè w fè bak. Kisa w panse k ka koz yon nèg akwo a weed? Akwo a weed? Enben, se lespri nèg la ye. Lespri w. Tankou, ou pa dwe kite weed la dirije w paske weed la pou kont li l se yon espri. Weed la pou kont li papa l se yon espri wi frè. Men w pa ka kite l vin dirije w, fòk e ou menm ki pou dirije l. E m konn pral travay, pandan m pral travay, m di kyèt, fò m gentan fimen anvan m ale. Pandan menm ke m rive nan travay la m ap ka fimen wi. Brother, èske w panse tout sa misye elabore pou fimen an, pou manje a, l konsa? Ah, m sot di w sa, sa pral depan de melanj lan, paske melanj pa m yo, jan m konsome l lan, vibe la rive sou mwen sou diferan fason. Enben, elabore kèk. Gen de kote kòmsi li plis fè m dòmi. Wè si m bwè te, m ap plis dòmi. Wè si m bwè kleren an, m ap pi hot. Wè si m manje l, yo, I'm just slow. Just relax. Sa vle di, wè, e kòmsi tout fason sa yo tou toujou met yon lajwa lakay mwen. Sa vle di kè kontan. Ou alèz, se sa m di. Sa pa janm rive w yon lè ou anvi, m pa konnen, konsome youn nan fason w di la yo, pa gen mwayen e pou gen yon mòd de reyaksyon nouvèl vi. Non, ebyen kounya ban m di w, tout mwayen ki pa fèt, kòmsi ki gen dwa pa gen, men nou menm men kisa n fè pou n ka kòmsi toujou jwenn yon fòmil pou jan de sitiyasyon sa yo. Premyeman, n achte l an kantite, e dezyèmman, sa vle di lè n jwenn sa sid la, sa nou rele grenn nan, ki pou plante a, nou plante l tou. Ou konprann? Nou gen dwa pa jwenn menm vibe la paske nou pa vrèman kòmsi gen yon laboratwa pou nou fè yon seri de bagay, gen aparèy kòmsi pou nou fè yon seri de bagay, men nou menm nou fè yon sensi lokal. Yeah, sa vle di, yeah, jan Breda di la, yon sensi lokal, sa vle di nou plante l yon jan, nou fè fimye pou li, epi kòmsi sa k genyen an itilize. Lè m pa jwenn boujon an, m manje fèy la. Oubyen m bouyi m fete, sa m di w. Bon, m pa konn si w konn swiv sa nan nèg k ap fimen, e kòmsi gon yon kategori, bon, èske m pa konn si se pou tout nèg li ye, men anpil fwa w jwenn kay nèg k ap poze, swa bouch li nwa, swa je l wouj, swa men l yon jan, dèyè pye l yon jan, ou panse li pou se menm ka pou nèg k ap manje l la? Bon, pou bouch nwa, si m pa met dife nan bouch mwen, li pa ka nwa. Menm lè pou di kòmsi. Kounye a, èske se dife ki fè bouch nèg la nwa? Wi, men m toujou ap pran lafimen. Si se te wid la, bouch mwen t ap nwa tou menm jan ak je a. So, bon pou je wouj la, n ap di sa se yon bagay natirèl lakay nou menm nèg nwè. N ap pale de pich pich, nou p ap pale de, ou konn wè nèg la lè l pa fimen. Lè nèg la pa fimen, ou konn wè l, ou wè nèg la tankou ou wè vizaj yon lòt jan. Avèk lè nèg la kòmanse vin nan fimen, ou wè defigirasyon an fèt. Ou wè swa bouch nèg la vin yon jan, paske m konn plizyè nèg konsa, m konn gen nèg m konnen, bouch yo te nòmal. Tankou lè m di se pa ke lè bouch nèg la nwa l pa nòmal, non, e pa sa m di la non. Li gon jan l te ye. Li chanje. Lè l vin nan fimen, ou vin wè dan l ap chanje, bouch li, je l, tankou ou vin wè sa m ap elabore ba ou la yo vin prezante sou klèman. Alò, ou menm ou pale plizyè bagay la. Ou pale de bouch nwa. Si n ap rete sou bouch nwa, m di w sa gen bouch moun ki nwa tou natirèl. Tankou mwen menm, bouch mwen natirèl. Èske w konprann? Men kounye a, de nwa w ap pale a, se yon nwa ki vin fonse. Se yon nwa kòmsi ogmante, ou gen dwa wè kòmsi gen de bouch nèg kòmsi ou wè santi k anvi boule. Ou konprann? E sa fè m di w se dife a, se pa wood la. Èske w konprann? Mwen talè, eskize, pa di m ba yo non. Gen nèg wouj m konnen ki fimen, nòmalman bouch li vin nwa. Po bouch li. Wi, men se sa m di w, se dife an, se pa weed la an swa. Ban m fè kontinite a. Paske gen nèg, tande, gen nèg menm sigarèt li fimen bouch li nwè tou. Gen nèg m konnen ki pa fimen bòz, kòmsi sigarèt fè bouch yo nwa tou. Sa k fè m di w se dife a. Ban m fè kontinite a. Ban m fè kontinite a. Premyeman, nwayè lan ap fè bouch li nwa. Dezyèmman, ou wè lè w ap fimen bòz la, gon grès ki rete nan lemè a. Grès sa a tankou yon siwo myèl. Dèfwa, ou ka ap rale bòz la, ou menm tande bòz la ap bouyi pit, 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 pit. Sa vle di se grès sa k ap bouyi ladan l. Èske sa yo rele rezin nan? Yeah. Sa vle di se menm li menm, ou gen dwa fimen, ou fimen, ou ka fimen 2 fwa, 3 fwa, epi ou pa janm fè menm konsa menm. Ou pa janm netwaye po bouch ou, ou pa janm pase twal nan po bouch ou, ou toujou kite l, ou ka fè jounen w ap fimen. E sa k fè sa, anpil nèg dan yo gate tou lè yo fimen. Nèg la te mèt ou pa t fimen, ou pa t bwose nan maten, men avan w dòmi, egzije li mande pou fimen avan w dòmi, fò w bwose paske lè w dòmi avèk nwayè nan bouch ou, ou te manje depi maten, sa vin fè dechè alimantè. M ta pral vin la wi, kòmsi tankou sa sot di, li pale de lafimen, men lafimen an sòti nan dife a, se sa k fè m di dife a. Rezon k fè m pa ko akize grès ke lemè a bay lan, se paske menm lè nèg la itilize jòb tou, sa konn vin rann bouch li nwa tou. Èske w konprann sa m ap di w la? Se sa k fè m p ap akize grès la mwen menm. Men pou kesyon de dan, sa se yon pwoblèm ijyèn. Nèg la pa bezwen fimen pou dan l ap bagay, si l pa fè ijyèn. Ou konprann? Sa se yon bagay ijyèn li ye, èske w konprann? Paske si w ap gade, si pou l ta fè dan ki kanni, se plis nou menm ki manje l la wi. Paske gen kras ki rete, èske w konprann? Yo, sa vle di gen anpil bagay. Ou konprann? Pou je chire a li menm, je koul la, kòmsi mwen menm natirèlman m gon je koul. E lè m vin konsome sa ankò, m pa bezwen di w, sa vle di se pi atresi, paske l ap fè w sa menm. Poukisa li vin konsantre vizyon w. Ou wè tankou wè kòmsi l vin parèt pi piti, lespri nèg lan plis yo vwayaje, nèg la vin plis lwen, li kap gade lè w panse devan l ap gade li yo, gade vizyon l jis sot bo nèt. Kòmsi l tou ala lespri l. E menm pyebwa l wè l pèse anndan l, tout sa l wè l pèse. Se sa k rele meditasyon an. Lè depi w konsome l li ba ou l, li pa ka pa fè w koul èvè jan ou konsome l la. Se sa k fè m di w li ka fè w koul diferan fason. Yon nèg ki fimen nan nenpòt sa n ta ka di apa de tabak, e n ap pale de lemè, èske w panse li gen konsekans? Bon, èske se gon rit k ajoute? Si se pou fimen kòmsi nou p ap pale de kòmsi konsekans lan sèlman nan lemè a, paske nèg la ka konsome. Konsekans lan m ap pale de feeling. Èske gen ogmantasyon oubyen èske gen yon bagay kèlkonk? Se menm jan mwen menm m sot di w m konsome l la. Nan fimen an tou gen diferant fason. Paske nèg la gen dwa pa itilize lemè, li itilize jòb oubyen pip. Oubyen li gen dwa itilize chalis. Wi, sa yo menm de pa lòt yon nèg ki Chak gen vibe yo. M panse fi a fimen, bon mesi adrese fi a sou sa. Pati fimen yo ret pa la. Tankou gen nèg m konnen, nèg la gen dwa bloke l, li pran bout papye papye sik, ba w li mete wid li, li woule li fimen. Nèg la gen dwa bloke l. Ebyen avan e papye sik wi. Avan e papye sik, e nan papye sik, pifò kòmsi veteran ki te konn fimen, limè pa t gen kòmsi pa t ko an priyorite. Se papye sik, papye sik ou konn wè a, se ladan l wi nèg yo konn fimen. E sa k fè sa, m kwè m t ap pale sou sa, de bagay sa, m t ap di w gen jan fèy zanmann ap pran koulè la, solèy la pran l, ou ka jwenn nou fimen ladan l. Fèy manyòk, ou ka jwenn nou fimen ladan l wi. Depi w rive yon kote la, w ap jwenn, gon jan w ap jwenn, w ap toujou, w ap tou wè menm ou ka fimen ladan l. W ap woule nòmalman ladan l. Ou konprann sa m ap di w la? Wi, fèy bannann. Sa vle di, Èske w fè eksperyans sa? Èske gon dekantasyon lè w fè, lè w itilize tèl fèy oubyen tèl bagay, avèk lè w itilize gon feeling kote w jwenn li plis, gon kote w jwenn li mwens, èske sa gen ladan l? Ebyen, chak moun genyen l. On nèg gen dwa fimen nan jòb, on lòt nèg fimen nan lemè, epi youn pa vle fimen a lòt. Lè m di w youn pa vle fimen a lòt la, sa e jòb li l konnen, lòt la pa renmen, li pa dakò fimen nan lemè a. Sa li menm li sta, li e nan lemè a l jwenn vibrasyon l, men lòt la jwenn pa l la nan jòb la, Menm jan ou gen dwa kounye a ou pa gen ni limyè a ni djòb la, epi ou jwenn yon fèy zanmann, ou jwenn li, w ap jwenn yon vibrasyon paske marijuana ba w vibrasyon marijuana. Meditasyon. Ou panse gen plizyè tip de bòz? E plizyè tip de bòz. Bòz rete bòz, sèlman e gen plizyè kalite. Lè yo di gen plizyè kalite a, menm jan w wè lè yon n ap gade la, nou wè gen zanmann, se yon pyebwa l ye. Gen papay, se yon pyebwa l ye. Men yo pa menm pyebwa, men bòz la rete bòz la, pandan anndan bòz la, gen plizyè non, yo ba yo plizyè non. Alò, non an, ki kote non an? Tankou mwen menm souvan, mwen tande gen nèg ki fimen ki di w sa se yon kanèl, sa se yon koka, bay kawòt. Poutèt nèg la di l kanèl la, li wè l koulè kanèl la, l di l kanèl. Non, m pa vle pale, nèg la konn li di w bòz sa. Nèg la di m bon vèt la, wi. Gen kouch, e sa ke sa m di w, yo ba yo non tou. Gon seri de nivo bòz k ap moute, k ap tanzantan w ap wè nèg la di w li rele tèl jan, tèl jan, epi w wè gen nèg k ap fimen bòz lontan ki pa janm konn non sa. Gen, m te wè yon nèg, bon, m te ka yon patnè m ki rele Fright, anpil nèg ka konn Fright, nèg HKPNT. Nèg sa yo moutre m yon bòz woz. Bòz la koulè woz. Ou tande m? M di kyèt! Epi l tankou yon koton, tankou lè w ap manyen l menm, ou wè sant li. Menm nan kreyon ou mete l li woz tou. Wi, li gaye. Yon sèl fwa m wè bòz sa a, wi. M poko janm rewè l non. M poko janm wè yon nèg k ap fimen l ki ban m yon ti kal pou m fimen ladan l non. Kisa w panse k ka lakoz yon baz ap fimen epi gen yon nèg anndan baz la, bòz pa l la p ap pase nan men nèg? Li p ap, bòz pa l la p ap al nan bouch lòt nèg pandan se te menm baz la k ap fimen. Èske se. Gen nèg ki pèsonèl nan fimen. Nèg la pèsonèl nan fimen, sa ka rive, li gen bòz li woule yon jwen pou l fimen, epi li gen bòz li ba w yon jwen a woule jwen pa w la, men l p ap ba w jwen pa l la. Poukisa? Paske gen nèg ki fimen a dimansyon yo. Paske nan, pandan nèg la ap pral fimen bòz li a, li tou gon pakèt bagay l ap panse avè l, l ap medite avè l pandan l ap woule l la. Li tou woule l sou meditasyon pa l pou l fimen. Lè l fimen hay li a, l ap jwenn li pwòp a li menm. Li pa bezwen melanje l avè w. Men gen nèg tou ki fimen, yo pèsonèl ki pa fimen a nèg. Se paske yo di, nèg, anpil nèg ki ap fimen bòz fake anpil. Paske tankou gen nèg ki fimen bòz, se tèt pete l ye. Li just fimen, li, nèg la li menm li tou di shit. Gen nèg ki fimen bòz ki visye. Kijan w konnen nèg la visye, di nèg la visye a? Li pa konn si nèg la bezwen hay. Li kanpe a bòz li pou l fimen, li di a gen nèg ki, li di gen nèg ki visye bòz. Paske gen yon pakèt nèg ki gen dwa fimen, pandan l fimen, li pa gen kòb, ou se patnè l ou fimen. Li vin bò kote w la, l chita la, l fimen avè w. Epi li pa gen kòb pou l fimen, ou gen kòb ou menm, ou leve w ale, li pa gen kòb, li toujou la. Li gon lòt nèg lè w t ap fimen avè l la, ki wè w t ap fimen a nèg sa. Epi l wè yon lòt nèg vini, ou refimen avèk nèg sa ankò. Li di misye pa gen kòb, misye la, l fimen. Gen nèg la k tou kontwole sa nan baz menm, men gen nèg ki pa kontwole l. Ou pa konprann non. Nèg la voye Jil deyò, shit, chak lè m vin la menm, toujou jwenn nèg ap vin kase misye la, misye pa janm achte bòz li menm. Li tou menm kote zanmi misye, lè l vin a bòz li al ba w respè, li di w bon mwen m fimen pou kò m. Nèg la fimen pou kò l. Ou pa ka kont yon nèg ki fimen pou kò l tou paske yon nèg menn, yo, paske rasta ret rasta, nou se frè, ou konprann sa m ap di w la, nou tout se frè, sa m ka pataje avè w, ou ka pataje avè m, ou konprann non? Men gen nèg tou, se ti mantalite ki fè l konsa. Ti mantalite kòmsi nèg la pa t gen espri de pataj avèk moun depi lè l te lekòl. Li tou konsa. Ou pa konprann non? Depi lakay li. Depi lakay li. Li tou konsa. Li tou vini kounye a lè l vin la l ka wè bòs la ap trip la, l wè plizyè nèg, li wè plizyè lòt moun epi li chwazi fimen pou kò l. Konsa tou lè l pa gen bòz li a tou l ap rete nan pa gen bòz li a. Kisa k deadly a? Bon, deadly a, m pa fin fè kout boure sou sa, deadly. Wi, ou pa konnen de sa k deadly a. Jan m di w la, m di w tout sa yo tit yo ye, gen dwa gon tit ki poko rive sou nou, nou ba w tout sa n konnen yo. Dakò, paske la gen nèg tankou. Èske se yon dwòg li ye oubyen l nan mayigwana sa w di a? Se mayigwana la. Alò mwen menm, jan m te, alò jan m konn tande deadly a se yon melanj de krak epi. Mayigwana? Yeah, yeah. Ok, menm jan m tande Banks tou, e pa konsa nèg yo fè Banks lan tou? Èske sa yon nouvo langaj yo ye oubyen èske se jan melanj lan tou? Ban m di yon pawòl, ann fè yon diferans mayigwana avèk dwòg. Non, men m vle pale de deadly an, paske ou konn tande nèg la di yo m pral kraze tèt mwen, m pral eklate m la. Tankou nèg la di w, oubyen nèg la gen dwa sot pran l tou, epi nèg la di w, yo mwen m pa atè la, m pa, m pa. Gen nèg ki juicy, Gen nèg ki crack, gen nèg ki ki pran ecstasy, gen yon pakèt lòt dwòg nèg yo pran ki pa marigwana men yo melanje l tou a marigwana dèfwa. Non, nou menm nou vin la pou nou pale de. Yo menm yo just ba l non pa yo, men nou menm nou ka pale de mariwana. Se de mariwana. Non, tande, only. M sot di w sa, wi. Only, sa vle di mwen se sèl li menm m konsome. Tande, tande, m sot di w sa, wi. M sot di w sa, wi. Mariwana ret mariwana, men yo gen anpil nèg ki melanje l a yon pakèt lòt. Lòt bagay. Sa vle di, pakèt lòt nèg yo melanje l yo, nou gen dwa pa ka fè kontinite sou lòt sa yo, men n ka ret sou mariwana. Paske si yon nèg pale m de kokayin, m gen dwa pa ka konn kokayin. Si yon nèg pale m de, kòmsi m pa ka fè deba sou li, m pa ka ouvè sou li de melanj. E pwodui de laboratwa. Sa yo konsa m rele yo wi, pwodui de laboratwa. On fi k ap fè nèg toujou nan baz, ki nòmal, tankou gason tou, nenpòt nèg. Men n ap pale de gen nèg ki pwofitè. Èske w panse weed ka koz on nèg jwe sou feblès fi a? Alò lè l fin fimen. Banm mo klak. Se ki tip de moun fi a ye a. Paske m pral di yon pawòl menn. Gen fi k ap vin la a karaktè l, l ap chita la, te mèt tout nèg la, l ap depanse kòb li, l ap fimen, l ap bwè, l ap envesti kòb li, bagay sa yo. L ap frekan pou yon nèg, w ap fimen mete l t ap ba w pas pou vin di l nenpòt bagay. Men m konnen gen nèg ki azbèk, gen nèg ki tòg nan mantalite yo, ki gen brenn kòmsi k ap rive sou fi sa a wi, men l ap toujou, li ka zanmi w epi l refize, oubyen l pa zanmi w ankò. Ou konprann? Men gen moun nan, yo ka enfliyanse sou li. Se menm jan n sot pran egzanp lan. On ti fanm ki wè nèg ap fimen, ki gen foli fimen, l vin la. Nenpòt nèg li wè k ap fimen la, chwazi alèz avè l, li dakò chwazi avè l tou. Li chwazi alèz. Men la ou ka avanse avè l. Gon bagay ou sot eksplike talè a m wè ki petèt mwen ka pote yon ti neglijans anvè li menm. Tankou lè w pale gen de nèg, m pa vle di nèg, m di moun. Gen de moun lè yo fimen, petèt weed la ajite sou yo, l ba yo dòmi, li akable yo, jan w sot di talè a. Ann pran pa egzanp yon fi k twouve l nan ka konsa. Kòmsi li fin fimen yon weed, swa l sou li yon rezon kèlkonk m pa konnen, epi li ka gou. Li ka gou. Èske w panse sa yo pa ka lakoz yon jan de ak sa yo rive? M sot di w sa deja, se selon moun nan. Gen fi ki ka vin fimen la, epi l fin fimen, li di depi l fimen l anvi fè bagay. Li pa bezwen konn kiyès ki la, kiyès ki pa la, e li k deside. Jan m te di w talè a, m gen dwa ap fimen la, lide m di m bwè tèl bagay. Li menm tou, li di shit, depi m fin fimen la, m bwè yon ti babankou la, gade sou taye m ye wi cheri. Yow, li pa bezwen konnen kòmsi mari l pa t bezwen la, depi nèg k ap fimen avè l la gen dwa trip avè l. Men m di w gen moun nan tou p ap kapab. A karaktè l ap, e l ap pale avè w pozitivman pou konprann li tou, e pou ba l respè pa l la. Se konsa li ye wi. Freda, ou an solo, lè m di solo, jan w sot di talè a, ou fè afè w pou kont ou oubyen w gen klip? Menm jan se manje m manje mizik. Se. Yo, li ka fèt an solo, li ka fèt an piblik. E menm jan lè n ap manje, paske tout sa n fè se mòd de vi nou. Ou konprann? Gen lè nou slow, nou solo, men gen de lè tou nan staff. Sa pral depan de meditasyon w bezwen nan moman. Èske w konprann sa m ap di w la? Se sa k fè, kòmsi, jan frè a sot di w la, moun nan gen dwa fin konsome l, epi se konsa l ta ye. Mwen menm m gen dwa ap fè yon jounen m ap tande yon sèl grenn mizik. Se la m santi lespri m kole la pou m ta ye. Mwen m fè 4, yo, mwen konn fè 4 jou ap tande yon grenn mizik wi. Bon, e n ap rive nan fen nou, men m ta renmen nou pataje avè m, alò chak gen nèg, m ta renmen nou pataje avè m yon eksperyans inoubliyab ke Wid pote nan lavi, tankou kòm di nan lavi nou. Moman kòmsi sa, se yon moman petèt nou toujou, depi n pral fimen, depi n pral manje, n ap chèche feeling sa. Sa, kòm se yon moman inoubliyab, èske pa genyen nou pa, èske pa genyen, èske Wid pa pwodui nan lavi nou? Chak jou yo ki pase inoubliyab pou mwen paske m toujou alèz, m toujou a wi, m toujou, mwen, m konn ap travay, m fè kaligrafik, penti, pòtrè reyalis, e grafiti, tatouwaj, bagay sa yo. Sa vle di tout domèn m fè yo nèt gen wid ladan l. Sa, sa m di w mwen fè yo kòm pwofesyon. M nan mizik, m fè rap, m fè dancehall. Epi m fè grafiti, tatouwaj, kaligrafik. Tout sa yo gen wid ladan yo wi. Sa vle di m se yon hip-hopper. Sa vle di, nan hip hop la w ap jwenn tout sa yo nèt, tout eleman yo nèt. M nan yon pakèt ladan yo, sa vle di egzijibleman yo marye a weed. Lè m ap travay, m konn ap travay nan lari. Bon, ou wè gen nèg ki fimen an solo, gen nèg ki p ap fimen kote k gen bri wi. Li p ap kapab. Kote m abite, m konstwi kay mwen, li trè solo. Lè m fimen la, yo pa menm jan avèk lè m anba isit la m high. Ay, lè w nan bri a ou jwenn yon high, yon lòt high, lè w kòmsi pa nan bri a ou jwenn high la yon lòt jan. M konn ap travay nan lari, bò lari, m ap tande bri machin sa yo, m ap tande tout bagay, moun ap rele m, m ap bay kout penso, m ap fimen tou. Sa vle di m self control. Sa vle di self control wi. Gen moun ki konn ap rele m, m reponn moun nan, m pa menm wè kiyès moun. Pandan m kontinye ap fè sa m ap fè a pou m ret sou estanda travay mwen an, epi m toujou ap fimen an tou. Pandan yo konn ap di depi w fimen, gen moun lè yo fimen w pèdi kontwòl ou, sesi ou sela. Fuck that. Yon nèg ki gen pwoblèm, k ap trakase, epi li chwazi la gen sa nan sigarèt. Moun nan konn gen pwoblèm, li al yon pòch sigarèt, li di l ap voye pwoblèm ale, sa ye nan lespri l. Se konsa l konsevwa l, se pwoblèm la. Menm jan kleren. Èske w panse, èske l menm bagay pou, èske ou konn gen yon pwoblèm epi w di bon, m pase strès mwen, sa pou mwen. E egzijibleman, weed la kouri dèyè strès. Konsa w ka strese pi rèd tou wi. Yeah, pandan l ap kouri dèyè strès la w ka strese tou. E menm jan m pral di w yon pawòl, ou met machin ou la, pandan w mete l la, yon nèg vin la san w pa prete l li, li pran l, li al avè l. Pa vre? Ou di, shit, sa misye fè la? Men epa misye pran machin mwen l al avè l. Ou strese. Pa vre? Epi nèg la pral strese pi devan paske l pral kraze machin ou an, e li menm li pral kraze tou. Li fè aksidan. Ou wè l? La a, nèg la vin pi strese ke ou menm ki te strese a. Paske l kraze machin ou an, sa premye strès la k nan kò l. E li menm li kraze tou. Pou n al sou yo nèt ou menm ki te strese a paske li p ap ka remèt ou machin nan. E l kraze tou kote l pral jwenn kòb. Kounye a, si nèg la pran wout la pou pwoblèm sa, èske, kisa w panse l pote? Ebyen, menm jan, nèg la gen dwa di konsa, kyèt menn, pandan m panike la menn, se yon bòz pou m fimen la, pou m ta santi m alèz. Pandan nèg la pa t janm konn fimen bòz menm, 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 menm. Premye fwa l pral fimen bòz. Li di, kyèt menn, tèl manmzèl fè m fache oubyen tèl moun fè m fache la menn, pou m poze la se yon bòz pou m fimen. Epi la lè li chita l fimen bòz la, epi l te di pou l poze fò l fimen l, li poze l fimen l, li fini. Men gen nèg la gen dwa di konsa, shit man, jan m strese la, manmzèl fè m strese la, m pral fimen yon bòz la, m pral veye l la, m ba l 3 kalòt. La ou voye tèt ou kònè, w al fin fimen l, w al ba l 3 kalòt, hay krak ou k moute w, hay bòz ou moute w. E sa k fè sa anpil nèg toujou fè pale nèg ki fimen bòz mal. Moun nan gen dwa konnen w fimen, li salye w, oh mesye entèl, oh eh. Pandansetan l rayi w anpil paske w fimen bòz la sèlman. Gon espri nan bòz la k fè lespri pa l la pa w. Èske se pa paske se sosyete pa nou an k konsa? Èske se pa paske tankou nou ka di nou, ou konnen nou pa majorite popilasyon an se pa nou pa fòme ase pou nou ta konprann deja se yon mouvman nou ka di se anba, jiska mentnan bòz anba Ayiti. Lè m di anba, se pa yon bagay ki legal, se pa yon bagay kòmsi lè w fè l ou pran tout otorite pou fè l. Èske se pa akomode nou poko akomode a sa ki lakoz sa? E pa sa k lakoz non, paske sa se yon bagay k ap toujou ret konsa wi. Li p ap janm ka valorize non. Ann bay Wilda fè kontinite sou sa. Wilda, yon avi sou. Repoze kesyon an ankò. Alò kesyon an se te. Li te di konsa, èske se pa paske nou menm nou nan yon peyi ki anba, kòmsi ki pa, yon peyi soudevlope, yon peyi ki. Alò nou t ap pale de soulaje pwoblèm weed. Pou weed lan, kòmsi. Dènye kesyon mwen vle pou poze a, se èske se pa sosyete nou an ki trè. Nou t ap pale, nou ta ka pale de, sa pa ta bezwen la non, men m pa pou bay ki anòmal, e tankou w ta pran Donk, chaje fenomèn k ap pwodui la, se anba l ye, pandansetan tout moun ap fè l, yo pa ka fè l an piblik, yo pa ka fè l, depi w fè l an piblik, yo kritike l. Non. Ou wè sa w di a, sa se yon kesyon de dwa. E menm jan, polisye a konnen l pa dwe arete moun apre sizè. Èske w konprann byen? Men tout lwa vyole ann Ayiti. M panse se dwa nou m pa konnen ki fè de bagay ki pwodui. Pandan w di sa la, gen kote lajman weed ap konsome. Nou konnen. E yo legal la, depi w lè w legal. One blood, Cameroun, Depi w, yo, gen kote w ye, men menm jan ou gen dwa anndan lakay ou, gen nèg ki fè bagay yo endividyèl, jan m sot di la. Gen nèg ki gen dwa. Kote w site la. Egzakteman. Paske gen de, ban m di w, gen kote, men sa k libète a. Libète a, se ou menm ou alèz nan sa ke w ap fè a. Ou konprann? Jounen jodi a, ou kwè gen bagay moun pa dwe fè, yo fè l an piblik. Poukisa kòmsi yo aseptab? Sa pral depan de sosyete a. Jan di la, Lèzetazini toujou, Jamayik, valè bwa yo bay nèg pou viv, pase anpil mizè. Men gen nèg ou wè k ap fimen, yo, banm bòk la. Li pa t janm konn sa yo. Li pa t janm konn mizè sa yo. Sa vle di ou pa konn bagay konsa menm. Polisye sa wè lè l bò kote w, se fimen l ap anvi fimen tou. Brother, ou di yon bagay. Pandan gen lòt nèg li gen dwa ap bat kou bòz wi. Gon bagay ou di ki yon ti jan kapte atansyon m. Tankou ou di libète a se fè sa w santi w alèz la. M pa pral koupe w non, men gen restriksyon nan bagay yo. Paske ban m eseye, ban m eseye. N ap fonksyone, si n ap fonksyone nou sou yon teritwa, teritwa la li gen manch li. Lè m di manch li, an n ta di nou konnen se lajistis. Se lajistis ki di, men kòman sa dwe fèt. E se menm rezon si n ale nan lojik kote weed legal, kote alò marijuana legal. Se yon etid ki fèt pou yo di l legal. Men la, se tout teritwa la yo di, yo pa rekonèt weed legal. Sa vle di yon nèg k ap fè sa l vle la, yon nèg k ap viv paske l vle, èske sa vle di l legal? Èske sa vle di weed legal? Yo, brother, m ap poze w sèl kesyon epi l ap reponn a tout kesyon w poze. Èske w ka ban m yon kote nan konstitisyon an ki di yo pa dwe fimen marijuana? M ap ka reponn ou sa, m pa twò mye plase. Non, ban mwen, m pral verifye. Non, poze, m ap reponn ou. Tande. E m pa ka reponn sa kòmsi, paske m pa metrize sa mye ase. Men m ka di w, se yon detounman li ye, detounman piblik li ye. Se yon ak w ap poze ke sosyete a, alò w ap deranje yon moun ki pa renmen sa. Tankou pa tout moun ki renmen, gen moun wè la ka deranje l. M pa konn si w konprann sa m di w la non. Lè w fè l, ou deranje l, pandan ou menm ou ranje tèt pa w. Konprann sa m di w la? Paske Ayiti sa se yon bagay ki, se sou tout teritwa la, tout etandi a, yo dakò ke li pa legal. Poukisa sigarèt legal? Ou panse sigarèt legal? Oh! Ban m bon klas. Wè la, al fè yon deba serye. Non, se deba serye n ap fè. Wi, men poukisa ou di betiz sa? M pa di betiz men se yon kesyon m poze w. M mande w èske w panse sigarèt legal? Li vann nan tout boutik, li vann nan tout bagay ki legal. Sa pa vle di legal. Non, li vann nan tout kote nèt. Sa vle di, ok, ban m ba w egzanp. Kote komisarya, pa egzanp, ann pran Petyonvil. Kote komisarya Petyonvil la ye, pa gen moun k ap vann li sou plas piblik la. K ap pase devan komisarya k ap. Sa pa vle di legal. Non, men kounye a ki sa k legal? Ou sot ap pale de leta, de fòs. Ban m reponn ou. Legal, li konstitisyonèl. Ayiti se yon bagay lwa. Se yon bagay ke yon chanm reyini, lè m ap pale chanm, sa vle di de wo plas, yo reyini, epi yo di, ok, sa ka fonksyone sosyete a. Pou legalize a sa. Yeah, pou legalize. Se pa paske li popilè oubyen li sou mache anpil. A, men nan sans, pou li menm an marijuana, li legal. Bon, mwen menm, m pa pral di li pa legal ou pa non, men m vle pale de, si n ap di legal, se pa nan bouch, se pa nan panse nou legal la. Legal la fèt se ou ale de. Talè a m te di yon pawòl, m te di yon pawòl. Wi, wè a manke toufe m. Gen lòt moulen wi la. Wi, ban m di w, ban m di w. Nèg ki legal la fimen. Menm jan, m al sou yon branch zam. Yon zam yo di ki ilegal. Si ou legal li nan men w, li pa ilegal. Ou kwè sa, m pa kwè sa. Oh! Misye se yon ajan 4. Misye se yon ajan 4. Epi. Non, bon, se yon kesyon. M se yon bandi. M se yon bandi. M gen yon zam ki pa gen papye, ki fè krim, ki fè tout bagay. Misye patnè m. Lè zam sa nan men m, mwen sible, m pa ka soti deyò la avè l. Men misye ka al tout kote avè l wi, pandan zam nan sou li. Menm lòt chèf ke l pa pral Li gen papye sa menm, li gen papye legal, li gen papye ki legal. Li legal. Non, ou gen papye menm ki di w kèlkeswa zam ki sou ou legal. Depi zam nan ka vin la, l legal. Oh. Non, men kounye a, bon, si w ka pote l. Ou alèz avè l. Avan tou, nou pa fè konn isit zam nan, non. Mwen de sa w pale la, kote nèg la, polisye, li gon zam ilegal, li pa montre DCPJ avè l. Ok, ban m di w byen. Ann pa talè, paske l konnen li legal, ann pa fokis de sa. Kounye a la, ann rete. Kòman fè legal li legal pandan li rantre ak tout sa k legal yo? On sèl reyalite zam ki tou rantre. Kounye a, kòman fè lè l rive la, gon pati k legal, gon pati k ilegal? Ann pa fè kontinite a sa, ann retounen sou. Ann rete sou bagay legal ke w ap pale a. Mwen menm m poze w yon kesyon, ou pa reponn. Ou wè si w te reponn ou t ap tou konprann. Di m ki kote nan konstitisyon an mwen menm m pral verifye. Non, li pa fòseman. E m ka tou verifye an dirèk pou ou la. Men ou ka, m byen di w tou wi, mwen di w, m pa Men ou ka ban m yon atik. Tande, tande, tande. Ou poze m kesyon, petèt. M chwazi reponn li, men m di w m pa mye plase pou sa. Paske m pa yon jiris, m pa yon dwayen, m pa, ou wè sa m di w la? Se t ap mye, se yon dwayen pou n ta envite la, ou wè sa m di w la, ki pou ta vin dekòtike sa pou nou. Men mwen menm, rezon fè m di weed pa legal, nou konnen weed pa legal, rezon. Si w ap fimen yon weed deyò a la, yo ka, y ap arete w pou li. Mwen menm y ap arete. Pou koulè m y ap fè sa. Non, kounye a la. Lè m di w sa, m pa manti. Mwen se sa pou yo fè, wi. Kote m di w sa? Mwen menm m just pran egzanp lan sou mwen. Ou konprann pou koulè. M pa epanye, paske si yo ka fè lòt la sa pou koulè l, mwen menm menm koulè avè l. Lè n te fèk kòmanse a, m te di w sa. Lè n te fèk kòmanse a, m te di w sa, lè n te fèk kòmanse a. Menm si yo ka arete w a lè yo vle a, men yo ka debake lakay ou la, yo met kòd sou ou pandan li pa legal. E m te di w sa deja. Nèg ki distribiye bòz yo la, se menm nèg legal yo ankò, paske lè Haile Selassie te vini, se avè yo l te chita nan palè a. Se yo menm m te di w ki pran l, tout gran otorite yo pran l, yo gen milat avè yo, yo fè dil la a milat, a nèg po wouj sa yo, epi menm nèg po wouj sa yo pase yo lòd pou yo di pa bay nou menm li nan geto. E sa k fè sa yo di li pa legal la wi. Men gen kote Montay Nwa w ap rive la, la Peleren la, w ap jwenn nèg k ap fimen bon bòz lakay yo, gen stòk bon bòz lakay yo. Epi nou pa ka jwenn li nan. Kesyon te gaye nan men nou, se te, èske yon nèg ki, èske nou menm nan pati pa w la, ou panse dèfwa ou konn gen pwoblèm epi ou chwazi manje weed oubyen fè yon te oubyen fè yon kèl bagay kèlkonk jis pou soulaje bagay kèlkonk? Ban m di w, avan m reponn kesyon sa a, m te vle klotire afè weed pa legal avè w la sou yon mo Bob Marley te di. Yo panse se weed la k fè n rebele. Ou konprann? Se pi gwo bagay sistèm nan pè rebèl. E sa k fè kèlkeswa sa k ta vle aktive rebèl la nan ou a, y ap fè tout mwayen posib pou yo dezaktive w. Sa vle di yo depwograme w. E sa k fè nèg yo kreye krak la. Poukisa krak la legal? Lè m di w li legal la, yo toujou pran pòz kòmsi se yon bagay ki ilegal. Men ou ka pran mache nan lari a w ap fè krak. Ou p ap janm tande arete pou li. Pandan l fè l, e l vann li, yo konnen l kòm dilè. Men yo pa ka arete moun sa a. Èske w konprann? Sa vle di ba yo, de kesyon legal a ilegal w ap di a, se pou kategori de moun nan. Èske w konprann? Sa vle di yo menm, yo fè yon pati bagay ilegal pou ou pandan l legal pou yo. Alèz. Èske w konprann? Yo fè yon lwa ki pwoteje yo. Menm jan yo fè lwa vòlè yo ki pwoteje yo. Men ou menm ki konn dwa w, ou gen sèl kesyon pou poze yo. Èske w konprann? Deja s on plant li ye. Men mwen mete l nan asyèt menm jan m di w m ap manje kreson tomat. Wi, nan fouchèt mwen m ap manje, si m pa vle bouyi m pa vle kwit li, m manje yon salad kri, yon legim kri. Ok. Ban m di w, n ap rive nan bout nou, e m pa konnen si gen yon eksperyans n ap pataje oubyen si, paske m toujou tande gen nèg k ap di w dèfwa m fimen, m te santi yon bagay fè kok nan tèt mwen. Alò, jou m ap fimen, m pa janm ka di nou. Gen lòt nèg ki di m, premye fwa m tankou m konprann, m konnen premye fwa m sa fimen, m se fin fimen. M se fin fimen epi apre kèk minit, m se pran kriz. M se pran kriz e mare yo mare misye. Mare l lakòd. Èske w panse se sèlman bòz la li te fimen ki fè sa? Defwa fò n chache konn sa moun yo fè. Bon, m pa konn si misye te konsome kèk bagay avan, men sa pase devan m. Sa sot di yon bagay. Talè m te di yon bagay. M te di yon bagay. Nèg la, gen nèg ki fimen, men l melanje l a yon pakèt lòt bagay. Sa ka rive w ap wè yon nèg ap fimen chak jou, yon lòt ap fimen avè l, epi lòt la dejwe. Depi solèy la cho, w wè l ap gad solèy la. Ou wè, kòmsi. Pa l la melanje a yon bagay ki pa menm jan avèk lòt nèg ki pran. E sa ki sa m te di konsa. Pi gwo high la rele marijuana. Se yon nèg ki al fè yon lòt level, ogmante, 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 tèt ou kraze, ou kraze tèt ou. Yon bagay m souvan tande nèg ap di, nèg la gen dwa di, a, kèk nèg sa fè m, se pa vrèman ka fimen. Ou panse sa reyèl? M pral, bon, gen, m te di w sa tou an lagan. Gen nèg, bòz la pa fè byen. Ou panse se tèt nèg la ki fè byen konsa? Paske gen yon dimansyon fò ka resevwa, fò kò w ka resevwa, fò kràn ou ka resevwa nou ala w ap prale a. Sa w ap prale a. Te mèt yon papye menm. Limen yon papye, met dife ladan l, rale nway la pou mwen ki efè l pral fè nan sèvo w. M pa bezwen di. Menm kòman m wè l tou, sa w ap di a, wè. Kòman m wè l tankou lè w di, se menm jan a manje, gen moun ki ka manje plis pase yon lòt, gen moun ki ka bwè plis pase yon lòt. Tout bagay ou toujou jwenn ou gen yon moun ki ka fè l plis pase yon lòt. Èske w konprann byen sa m ap di w la? Sa vle di se menm jan lekòl w ap jwenn youn ki pi jeni ke yon lòt. Èske w konprann? Sa vle di lòt la li menm ka pratike l plis, wè chak tan sa w pratike plis, ou se yon amatè ladan l. M sonje gon epòk, yon ti kèps kleren t ap fè m sou. Mwen t ap bwè ti gode kleren, m t ap sou. Èske w konprann? Bon, konsèy m ka pote pou moun ki ap fimen, se jis rete pozitif e m kwè tou depi w ap fimen an tou, akonpanye fimen an avèk yon bagay. Lè m di w akonpanye la yon bagay la, swa yon metye manyèl kèlkonk, ou konprann? Toujou bat pandan ke w ap fimen an pou w gen yon bagay w ap fè avè l. Paske e sa k fè sa nèg konn vin akwo nan bòz, yo akwo nan alkòl, nan yon pakèt lòt bagay. E sa m ap di pou tout jèn, m p ap di yon nèg ki pa fimen al fimen. E m p ap di yon moun tou pa fimen. Just sa se ou menm, sa se volonte w. E sèlman lè w ap fimen an, fimen a kontwòl, paske pi devan ou ka pyeje, ou ka mouri, ou ka viktim, ou ka tout bagay. Konsa tou, si w konn kijan w ap fimen an tou, w ap ka fè travès pou fè a pandan w ap fimen an, paske lè w ap fimen an, se kiyès ou ye. Sa rele w estime de soi, aprann konnen pwòp tèt nou avan nou fimen an. E toujou rete pozitif nan tout sa w ap fè. Èske w pa gen yon mesaj pou, an ta di, jan nèg yo di, yo di sa Babilòn? Èske w pa gen mesaj pou, an ta di, yon kategori de polisye ki pran plezi nan fè ti jèn abi, alò n ap pale de ti jèn k ap fimen. E èske w pa gen yon mesaj pou kategori sa a? Bon, m kwè menm polisye a ki fè nèg la abi a, dèfwa e pa fòt li. Dèfwa e pa fòt li, men m kwè menm polisye a se menm pitit geto a li ye ki soti nan mas la menm jan avè nou tou, men se pa li menm ki chwazi fè l vre, yo plase l pou l fè l. Yo plase l konsa paske nou gentan konnen yo pa legalize bòz la bay nou menm ti nèg geto yo. Ou konprann sa m ap di w la? M ka di tout polisye, tout ajan, tout, bon, menm jan tout ajan, tout polisye, yeah, tout polisye, tout wo grade yo, e pou yo eseye amelyore sa, byen ke m konnen yo p ap chwazi bay li konsa, yo p ap chwazi kite jèn yo alèz konsa, men paske m gentan konnen fimen an li menm, li fè yon gwo travay anndan popilasyon an. Travay li fè anndan popilasyon an, lapolis gen dwa pa aksepte pou sa fèt, men nou konnen ka gon antant sou sa, paske gen anpil lòt peyi, m kwè tout moun alèz avèk ak marijuana yo. Ou konprann? Bon, mesaj mwen an, m panse Zaz gentan di anpil ladann deja. Premye bagay la ki se ret pozitif, ou konprann, pa sèlman pou weed la, nan tout sa w ap fè nan lavi. Ou konprann? Sa vle di weed la, itilize weed la tankou kòmsi vi kotidyen w menm. Tout sa w ka fè ki bon. Se menm jan frè a sot di w sa, li menm kòmsi kèlkeswa sa l ap fè nan domèn li an konnen an, nan mouvman ki rele hip hop la, li toujou marye avèk weed la, menm jan avè m. Lè li antre nan konsomasyon m, èske w konprann? Se pa weed la ki pral fè nèg lan kòmsi negatif, ni se pa weed la ki pral fè nèg la pozitif, se tanperaman l, kiyès li ye an swa. Èske w konprann? E sou konsènan jèn k ap vini. Yeah, non, n ap pale de, m di w de jèn k ap vini. Ah, ok. Yeah. E paske w te poze m kesyon de polisye k ap fè nèg abiye. Yeah, alò se te de aspè, kesyon an ta de aspè. Bon, kounye a m ap reponn. Si jèn k ap vini yo, se kisa l ye? M bay konsèy la deja, se ret pozitif nan tout sa w ap fè. Sa vle di, tout sa w ap fè a bat pou yon ewo ladan l, yon jeni ki se yon modèl pou tout moun ka swiv sa w ap fè a. Gon lè, lè n gon sosyete, m panse kòmsi yo p ap wè weed la kòm yon bagay ki mal, se jan yo vann li an. E se pa weed la sèlman non yo pran mal. E se pa weed la tou yo pran mal, se ou menm. Paske abi a, se ou menm k ap sibi l. Gon lòt po alanvè ki fè l. Ti fimen, li pa pran, li pa viktim. E w ap wè se pa sèlman pou fimen an, sa vle di, sa n ap sibi nou menm, pami menm polisye parèy nou yo, se pa li po jòn nan ap sibi. E kòmsi ou ka wè sistèm nan gon kote li panche. Yeah, sa vle di, m panse nou sou vwa tranzisyon an la, ke tout bagay gen pou chanje, libète ap tounen nan tout bagay ki bon. M remèsye w, e se te yon plezi pou m te avè w. Sa jwe la. Bon, moun k ap gade nou la, ou ka tou pwofite pase, pase. Wè, tout moun konnen l deja, tout moun ki konsome l alò. Ou konprann? Men kòmsi moun ki poko konnen l yo, n ka tcheke MTS dan la e nou fè piblisite pou li deja nan geto, nan street la, ou konprann? Bon, si moun bezwen l, apa de rezo a, pa gon mwayen ki pi senp moun nan ka kontakte w? Wè, nimewo telefòn mwen, ki se 36 47 13 81. 36 47 13 81. E l ka bay li tou sou 34 23 11 84. 34 23 11 84.